bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye non mwen se Patrick Charles. Deja byenvini sou chanèl paw la ki se Savwa Pli 20. Jodi a nou pote yon lòt klas pou ou. Jodi a nou pral montre w vèb estar an pòtigè ki sinifi se an kreyòl e être an fransè. E pa bliye, li se youn nan vèb avè l ou kapab kòmanse pale kèlkeswa lang lan. Ou menm tou deja pran kaye w avèk plim ou pou note tout sa m pral di la a. E m mande w pou w rete jiska lafen videyo a ansanm avè m, ou p ap regrèt. San pèdi tan nou prale. Nou konnen pou w konjige yon vèb, ou bezwen pwonon pèsonèl sijè yo. Ebyen, ou menm ki poko konnen pwonon pèsonèl sijè yo, ale sou chanèl mwen an w ap jwenn li. Ok. Verbo estar, presente do indicativo. Vèb estar, prezan de lendikatif. Forma afirmativa. Se fòm afimativ. Sa vle di nou pral konjige l o prezan men a la fòm afimativ. N ap kòmanse. Eu estou. Você está. Ele está. Ela está. Nós estamos. Vocês estão. Eles estão. Elas estão. Ok. Nou pral fè yon ti remak ki tou kout. Ann ale nan pwonon pèsonèl sijè sa ki se você. Lepli souvan Brezilyen yo ranplase você pa se. Pa egzanp, chak fwa pou Brezilyen an ta di, Você já foi para casa? Li di w, Cê já foi para casa? Èske ou al lakay ou deja? Men, se sa a, Pòtigè padlon w lan pa aksepte l. Se pòtigè kolokya w la ki aksepte l. Lè nou pale de pòtigè padlon, nou pale de pòtigè ki baze sou gramè. Lè nou pale de pòtigè kolokya, se yon pòtigè ki baze sou langaj kouran. Ok. Dezyèm remak nou pral fè, nou wè mwen mete pwonon pèsonèl yo ant parantèz. Sa sinifi, li pa obligasyon, li pa yon obligasyon pou itilize pwonon pèsonèl yo devan vèb la. Sa vle di ou ka mete yo si ou vle. Chak fwa ou itilize vèb la san pwonon pèsonèl yo, li pèmèt ou pale pòtigè a pi rapid. Sa vle di, chak fwa pou w ta di eu estou, ou kapab di estou. Chak fwa pou w ta di você está, ou di está. Chak fwa pou w ta di nós estamos, ou di estamos. Pa egzanp, si m ap di eu estou cansado, m kapab di estou cansado. Sa vle di, mwen fatige. Si se yon fi ou ye, ou kapab di, Eu estou cansada. Oubyen, Estou cansada. Si ou vle, ou mete pwonon, si ou pa vle, ou pa mete. Ok. Twazyèm ti remak nou bezwen fè. Nou wè nan tradiksyon kreyòl la, nou wè se depi okòmansman jiska lafen. Vèb estar li menm li sinifi se an kreyòl. Men, dèfwa, li difisil pou se a parèt nan fraz, nan tradiksyon kreyòl ou pral fè a. Sa sa vle di? Vèb estar la pral parèt nan fraz pòtigèz la, men se a li menm, li difisil pou l parèt nan fraz kreyòl la, men sa fèt sèlman nan tan prezan. Nan lòt tan yo, l ap parèt, men nan tan prezan li difisil pou wè l parèt. Pa egzanp, gade byen, si m ap di, Eu estou cansado. Mwen fatige. Kisa nou wè? Èske nou tande m di mwen se fatige? Non. Estou cansada. Mwen fatige. Estou doente. Mwen malad. Èske nou tande m di mwen se malad? Non. Estamos doentes. Nou malad. Èske nou tande m di nou se malad? Non. Rete ansanm avè m, n ap wè sa a yo sou chanèl, sou chanèl mwen an, kote li menm se sa a pral parèt nan lòt tan yo. Ok. Nou pral konjige vèb estar sa a nan fòm abreje pou ou. Yon fòm ke Brezilyen yo itilize anpil, anpil, anpil isit Brezil. N ap kòmanse avè l pou ou. Eu tô. Você tá. Ele tá. Ela tá. Nós tamos. Vocês tão. Eles tão. Elas tão. Menm remak nou fè a, nou pa wè m mete pwonon pèsonèl yo ant parantèz, sa vle di ou kapab itilize yo si ou vle, si ou pa vle kite yo. Li pa yon obligasyon. Men, fòm sa a, menm jan m te di nou an, Pòtigè padlon lan pa aksepte l. Se pòtigè kolokyaw la ki aksepte l. Sa vle di, si ou gen yon dokiman w ap ekri, ou pa kapab itilize fòm sa a. W ap itilize estou nan lòt fòm lan. Ok. Sa vle di, isit Brezil, w ap jwenn Brezilyen yo itilize fòm sa a anpil anpil. Tankou chak fwa pou m ta di, Eu estou cansado. W ap tande yo di, Tô cansado. Si tankou moun nan ap poze w kesyon pou l di w si ou fatige, l ap di w, Tá cansada? Oubyen, Tá cansado? Cansado a pou gason, cansada a pou fi. Si l ap mande w tankou ou malad, l ap di w, Tá doente? Wè? Tankou si l ap di w, èske w grangou? W ap tande l di w, Tá com fome? Si l ap di, mwen grangou, w ap tande l di w, Tô com fome. Sa vle di, si mwen fè manti, nou mèt kite l nan kòmantè a pou mwen se fòm ki plis pale isit Brezil. Ok. Nou pral bay vèb estar sa ki sinifi se a nan fòm negativ. Pou w di fòm negativ, ou di forma negativa. Ebyen, pou w konjige vèb estar sa nan fòm negativ, men kisa w ap fè. W ap jis pran não, w ap jis pran não, w ap plase l dèyè pwonon pèsonèl yo. Konprann? W ap di, Eu não estou. Você não está. Ele não está. Ela não está. Nós não estamos. Vocês não estão. Eles não estão. Elas não estão. Sa vle di, pou m fè fraz la a la fòm negativ, se konsa m fè l. Pa egzanp, si m ap di, Eu não estou cansado. Mwen pa fatige. Eu não estou doente. Mwen pa malad. Ela não está cansada. Li pa fatige. Ou wè, se yon bagay ki senp, senp, senp. Ok, ebyen se te ti bout video sa a mwen te pote pou nou. M espere ke video sa a fè w plezi. Ebyen si li fè w plezi, tanpri silvouplè, e kite ti like la pou mwen, ede nou pataje video yo, epi si ou ta genyen yon bagay ki pa parèt byen pou ou, kite l nan kòmantè a pou mwen silvouplè. Mèsi anpil paske ou pran pasyans pou w gade video sa a. Tchao, tchao.